Ti Peter Madichon Production. Diamant Blanco. Jezi se Dye. Hey! Diway fache wi. M wè l fache, m pa konprann. Fwa dènye lè nou te vin kote l la la, e pa t figi sa l te ban nou. Ebyen sa pou m fè pou li, m pa konn pou mwen, m gentan pran kòb la, m gentan byen rejwi. Oh! Bon gentan ba nou, non ou konn sa n ap fè? Nou p ap pousib li non, li fache nou menm nou p ap ede moutre nou fache, n ap mete nou piti anba l pou n wè si n a pran kèk ti monnen toujou. Oh! Mwen menm, mwen m pa konn pou ou men mwen menm, mwen m ap byen pase. Ah! Bon ou konnen mwen menm e byen pase, m fin byen pase mwen menm nan baz la. Bon men l gentan ban nou abliman epi kounya l ap pale. E ou konn sa k pase? M ap ba l sèvis, li menm pou l jere m byen. Ou wè depi l pa jere m byen, m ap fann tèt li nan baz la. Kite l, kite l poze l. Li genlè poko konn sa k lakabèn nan. Kite l poze l, kite l. Ale pitit. Kot misye te di w l te ye? La li te chita sou tèt wòch la la, li te bon fin bonm nimewo l depi l te toujou chita la. M deplase l toujou chita la. Misye pa t janm ba w randevou ankò? Li te pou m randevou nan dènye moman l te di ap rele. Fò nou konn kisa n ap fè, fò nou chèche solisyon byen. Depi w wè la, ou te wè, ou te pale ansanm avè l la, kòman ki la. Misye pa la tande, misye pa la. Ou wè kay sa la, chans se pa la misye dòmi. Sa pou n ta fè aswè a, aswè a la fò n ta fin nan mouda misye wi. Men nou pap tounen ankò non, banm di w ti bò, nou konn sa nap fè? M pral kot bòs la, m gen pawòl monchè, m pral pale a bòs la, m ap pale nan santiman l pou l ka konprann mwen. Ya nou chache, fèt kouman nou ye, nou chache li, e nou pa jwenn li. Sa nap fè, nou prale wi. O chet, fò m ta fè 2 bal anlè. Poko resevwa toujou, sak gen menm Dega? Nou pa konnen non patwon. Nou pa konn sa kap fèt. Lè nap tann medam sa yo la poko janm ka resevwa toujou. Patwon, nap jwenn solisyon tout bagay. Nap chache gen kontak tout bagay patwon. Ok, pa gen pwoblèm, nou konnen nou pral sòti la, m bezwen chakata a rapid menm. Wi patwon. Chakata gen pou l antre jwenn mwen la rapid menm paske nou gen pou nou sòti la kounya menm. Wi patwon. Ok? Wi patwon. Patwon, jan m wè manzè kanpe sou ou a, manzè caliente nan baz la. Pa ekipe l. Epi chakata li pa ka pa ban m sèvis menm. Tande? Wi patwon. Waw. M pase kay la kablòn nan m pa jwenn li. Pou kòman m ap fè rive sou Diway pou kot mwen ye a voye n al kote l la jan m wè misye fache li di fò nou kenbe baz la djanm fò nou ba l travay yo konplèt. Kòman m pral rive sou li pou kont mwen la? Kanmenm m a prale kanmenm e pa fòt mwen. Gen nan moman. Chakata. Pou dat map tann ou la menm. Aprè sa manzè ou konn ti Lezi t ansanm avèm nan li banm yon ti anreta m pase kay manzè m pa wè manzè. Sak pase l menm? Ah ou deja konnen depi w wè tèt yo atè konsa ou pa bezwen konnen manzè gen dwa plip plip kò l nan raje a. M pase kay manzè m pa jwenn manzè. Kot ti filèt ki konn avè w la? Ah ou pa tande m pale a bòs la deja ou menm sa w gen wap vin pale avèm konsa. Oh kòman w pale avèm konsa? Ki sak pase w? Kòman w pale avèm konsa? Sak pase w? Gade non, tande eskandal nou ye non. Travay nap fè, soti nap soti, ok? Soti nou pral soti la, rapid menm. Ou konn travay ou pa vre? Oh, wè sa nan menm deja wi. Ok. Ou konn travay ou pa vre? Wi patwon. Solisyon. Mwen bezwen solisyon senpleman. Nap chache gen kontak solisyon patwon. Nap jwenn solisyon. Ok. Kisa pase bòs la nap tou derape? Claro, nap tou derape yon fwa menm. Li gen ti filèt la ki di li te gen kontwòl solisyon. Nap jwenn kontwòl solisyon. Non manzè te gentan al moutre nou kot solisyon te ye deja. Menm si manzè pa la m pral fè travay mwen. Pa gen pwoblèm non, nap soti rapid menm. Wi patwon. Nap soti rapid. Ebyen m tou lage bòs. Bagay kontwòl wi menm. Fè m pa wè la tande papa, fè m pa wè la tande papa, avè pawòl levanjil ou a. Bondye beni w frè. Bondye pa janm pa beni w non frè. Ou pa nan levanjil pa vle pran. Ou pa janm byen janm banm. Gade m byen pou ou pa ou fini. Ou te gwo gason. Ok. M ap priye pou ou frè, m ap priye pou ou. Se ou, ou pa nan levanjil pa vle pran. Se misye te gwo gason, misye vin fini kou yon kreyon. Pa konn sa k pase misye menm non, nèg m konn lontan wi. Fòk sa chanje monchè, fòk Bondye chanje misye. M ap priye pou ou frè. Ou fè relijyon men li ka preche w, ala ou abòde misye konsa m pa di w anyen men lè l preche w la sa pa vle di pou w fè relijyon pou sa non, e pou te fè yon ti bese kòlè ansanm avè l. Bon m poze yon kesyon menm. Ansanm a misye w ye oubyen avè m? Non, m avè w. Men nan bon relijyon li ka preche w. Non, ou pa avè m. Ou pa avè m. Enben sa pa fè anyen ou pa Bondye. Oh, talè ou menm ou gen Bondye a nan men w menm. Ou vle pou m Bondye a ou M pa gen nan menm relijyon avè m. Tande papa. Enben mèsi frè m. Oh. Enben mache devan mwen m dèyè. Mache pou kont mwen la. Oh. Oh, dèyè mwen devan. Ale, ale, ale. Pa ka kontinye ansanm. Nèg sa, granmoun nan voye m al blanchi misye a, m pap ka fè bagay sa paske granmoun nan se nèg sa se nèg mwen li ye men m pap ka fè bagay sa, jis m te vle fè w konn sa men bon ou konnen apre mwen menm nan baz la e ou menm ki chèf tou men m te vle fè w konn sa bagay sa m pap fè l men kòm nèg yo. Kòm ti brother avèk yon lòt patnè te gentan di m y ap tann mwen nan yon baz ke yo pral, m te di yo ale pi devan men fò m vin avè w anvan men sa w panse? Mwen menm bagay sa yo pa fè pa anyen. M ka byen di w ann chache chemen Bondye a pito. Bagay sa yo bagay di y ap fè dezòd nan lari a, pral bay, yon sèl bagay ki nou kapab aksepte kounye a menm. Chemen Bondye m ap pran menm. Bagay sa yo menm m lage m ladan yo, m simen atè m pa ladan yo ankò baz. Ou konprann? Ah monchè, ki bagay chemen Bondye wap di sa? Mwen menm sak fè m di w m pap fè sa menn, e paske nèg la e yon nèg mwen li ye m rekonèt li menn, se pa ki bagay chemen Bondye wap pale la menn? Ou bay bay lajan li ye wi menn. Bon lajan granmoun nan la menn, sa kap fèt pase gon nèg la ki ti blòdè lòt ap pran nan lajan, ti blòdè pran nan lajan epi granmoun nan mwen menm m pral fè tout estrateji pou m pran kòb pa m nan, ki pa fè an nou al fè bras la monchè, se yon dil li ye wi menn. Sista, m pa wè si moun ba yo tap di m menm. Bagay sa yo menm, m lage m ladan yo, m lage m si atè, m pa ladan yo ankò baz. Men, si w konnen w p ap ka fè sa, men, kòm zam nan, m te gentan ba ou, men, fò w ka vin remèt zam nan nan baz. Men pa gen pwoblèm, zam nan, pa kèl moman, nenpòt moman, m ap pote l ba ou, men, ou konprann, men bagay sa yo, men, mwen se bagay m swete w, men. Se bagay m bon konsèy jodi a, men, bagay sa yo, ann bliye yo, men. Ann pran chemen Kris la, men, la ki gen lavi, men. Ah, monchè papa, monchè papa, ou mèt ale, ou sòt. Ou mèt ale, men, respè pou ou, men. Mèt ale pou sa, men. Demen si pote zam nan nan baz, men. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men sèl bagay sa m di w la, men. Pa gen danje non, kretyen, pastè. Ah, ki ba zam sa m di bay kretyen sa mwen, men, bon, on kòb gentan pran dèyè. Zafè nèg la, monchè, nèg la di, nèg la bay pòz kretyen l ap regle. Afè nèg la, bon, demen si la m pral pase tcheke ti blòdè la, paske ba sa gentan fèt, paske kòb la gentan nan men nou deja. Bay kretyen sa. Chè bay pastè w la, jere afè pastè w tande papa, mwen kòb mwen fò m fè l. Talè konsa, bagay yo gen pou yo chanje, pase aprè sa m t ap pale avè yon granmoun ki te vin la. Oh! Papa! Sa ye la papa? Ah, nou la, nou poze nou la, eh. Men ou rantre la ta menm. Ah, m te jwenn granmoun nan la, m t ap pale ansanm avè l, ou konnen granmoun. Ki granmoun? Granmoun ki te vin nan baz la la. Kounye a misye ap pale de afè la menm. Ah, nou pral gen kòb la menm. Nou pral gen kòb. Pase granmoun nan te la? Ya, granmoun nan gentan di m, dja gen kòb nan men la. Li pa di w konbyen l ap pote? Dja gentan di m e 2000 dola l ap pote pou mwen. Oh, men se fèt la, men pa di fèt la ka vin fèt. Wi. Konsa. Wè yon ti kay sa, se la manzè te vin montre m kot misye ye. Kay sa la? Wi. Ok, se li. Ba gade. Sa misye pa la non bòs. Oh shit! Kòman fè misye pa la? M gon ide wi menn. Mwen ki ide w fè a wi bòs la? Misye nan raje a pou l ye wi, nan raje a pou nou jwenn misye wi. M santi w la, m santi w la, ou apè menn. Misye nan raje a pou nou jwenn li, n ap pati nan misye, n ap pati nan bouda misye nan raje a. N ap derape pou misye rapid menn. Nan gentan di m Jay gen kòb nan men la. Li pa di w konbyen l ap pote? Jay gentan di m e 2000 dola l ap pote pou mwen. Oh, men se fèt la, men pa di fèt la ka vin fèt. Wi, oh, paske misye sot montre m moun nan nou pral kraze a la, papa. Ou wè misye? Ya, m gentan wè misye. Sa w panse, èske se yon nèg k ap ka fè travay la fasil? Non, misye, n ap plat li, on avè l. Pa bliye mesye, depi granmoun nan bay kòb li e fè travay la, se yon vwazinay tout ap parèt, epi kontinye. Wi, n ap plat tout. Sa k ka pale a, n ap plat li. E sa ye, mesye. E sa ye, pa gen pwoblèm. Fè sèvis la wi. Ya. Mesye, oh, chita, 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 chita. Kay pou mwen, se pou chita. Chita, mesye, lakay ou la. Mesye, m fin la e pa pale, m fin pale anpil. Paske depi maten m ap kouri pou m rive la. Monchè, men koulè m sot pase pa m wè miche. M wè miche kanpe, se plezi miche ap pran. Men lajan m vin pote ba nou. M te di nou konsa, m ap ban nou 2000. Lè nou jwe dezyèm nan, gade pou nou wè kontwole sa pou nou wè konbyen l ye. Kontwole pou nou wè konbyen l ye. Oh, mesye, kot ou rete? 2000 la? 2000 ki la. M te di nou! Men, M te di nou m t ap pot 2000 vini! E prensip, n ap toujou kenbe menm prensip la. Tout tan travay la pa fèt granmoun, m poko ap bay okenn nèg anyen la. Tou senpleman travay ou ap fèt, aprè sa ti misye ap vin kote m. M pral bay nèg yo materyèl la, epi pou yo pran lari a. Kounya menm kote w kite misye a pou talè konsa w pral tande bri nan lari a. Gade! Nou lè fè konsa, w konnen bon sèvis. Mesye tonbe kraze! Fanm sa se pou fanm ak gen tande! Pa gen pwoblèm, n ap ba w sèvis. Fanm nan dous! Sa bon, Senis. Fanm nan dous. Fò m pale nou bay lapè. Nèg sa miche sou nèg. Miche avèk madanm an. Miche kenbe m lakay li, men fanm nan se fanm an li ye. Madanm an fanm nan ye. Men lepè, lepè, ou anraje. Ou al rantre lakay misye, yon ti grandèt tankou w, ou al rantre lakay li, ou anraje menn. Tande! Fanm nan mwen konn fanm nan m pap kite fanm nan pou miche. Miche pa de kout pye miche banm, miche banm de kout pye. Miche menm rale kouto an wonm. Pa gen pwoblèm, n ap ba w sèvis. Miche di l pap tchwe m. Men mwen fò m montre miche mwen ka soufè. Mwen se tchwe m ap tchwe miche. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap ba w sèvis. M pa ka pran miche anlè, m ap pran miche atè. Sa fò a di se pote ban nou an. Se ti pis a krapo l ye. Depi nou fin tchwe miche, m ap pran klòt la ban nou. Se nou tande. Mwen se tchwe, se tchwe m bezwen nan mwen bezwen tande. Sa fasil. Kèt, bòs la di men nan zòn nan ye la, e m pa ka rive sou misye brital, m pa konn ki kote l ye non. M pa chache m wè kote l ye. Shit man, sa m ta fè la menm? Pa twò pridan paske el di.